sa ap fin kraze. Fin byen, youn ap trayi lòt, yo te mèt byen, yo te mèt zanmi, mezanmi gad on mond. Mezanmi, gad on vye goumen k ap bat nou deyò a. Oh, disip Jida. Oh, kòman ou ye, vye frè mwen? Ou konnen nou la wi, disip. Se lakay ou wi mwen ta prale. Oh, sa w ta pral di la? Kote ou prale la menm? M nan wout la, m ap mache, vye doulè ap bat nou. Ah, ou konnen. Ebyen, sa w panse si nou tou tounen? Sa pa t ap anyen non, paske mache n ap mache. M gen yon pakèt bagay pou m rakonte w. Kisa? Vye frè mwen, gad yon vye epidemi ki tonbe sou peyi a. Anben, di mwen, disip. Se divizyon toupatou. Divizyon? Wi nèg, se moun k ap trèt moun. Gad yon epidemi. Moun k ap trèt moun. Mezanmi, gad yon epidemi. Chaman ansanm avèk Moni, yo te byen tankou de frè. Youn trayi lòt wi nèg. Ka. Sa fè m mal. E pou vye lajan oubyen vye fanm? Ou pa janm konnen, li ka manje tou. Manje. Men wi. Wi sa l ye. Ou konnen, m te vle di w sa. Kisa? Ou konnen se mwen ki te bwè diven sentsèn nan. Diven sentsèn nan, e ou te bwè l. Wi, frè. Se sa fè m te wè w te soule nan tanp lan. Ah, genlè e pou grangou m te bwè l, frè mwen. Genlè sa. Ebyen, frè mwen, mwen di w sa. E paske mwen konnen ou p ap trèt mwen. Oh, mwen menm, ti Pòl. Pa fè sa. Trèt pa nan plan m la, disip Pòl. Ebyen, m fè w konfyans wi, vye frè m. Ou konnen e frè nou ye. E frè nou ye. Anben, sa n ap fè? Ebyen, ki derespektan pase sa? Pou yon diven nan tanp lan, m pa konn ki moun ki pase ki bwè l. Mesye o! Fòk Bondye ta jwenn avèk moun sa. Sa pa disip Janklod bò a. Bon m fè w rive gade pou mwen. Disip Jan. O, disip Jida. M la. M pa wè w menm, kijan sa ye menm? Ou konnen m ap lite. Sa fè kèlke tan m pa wè w. M pa vire nan tanp lan paske gen yon derespektan ki fèt nan tanp lan. Ki derespektan? Yon diven pou sentsèn nan, mwen mete nan tanp lan, mwen pa wè l. Yo genlè bwè l. M pa konnen paske m ap chèche l, mwen pa wè l. Ou pa konn ki moun ki wete l? O, mwen menm disip Jan, Wi. Si m te konn yon bagay konsa, m t ap petèt di w sa. Amen. M pa konn yon bagay kon. Mwen, Bondye konnen. Anben, genlè sa. Kòman w fè met yon diven nan tanp lan pou l oblije pèdi? M pa konnen. M pa konnen paske m ap chèche l, mwen pa wè l. Depi kèlke jou, m tou pa al nan tanp lan ankò. Anben, disip Jan, m oblije ale. Nou p ap ka fè plis tan pale paske m Ou prale, frè m? M gon grangou nan kò m la, disip Jan. Fò m al manje. Mwen gon ti bagay anndan. Sa w panse si w al manje l ansanm avè m? O, ou gon ti manje anndan? Wi. Anben, pa gen pwoblèm non. Wi, ann ale. Disip Jan. Kisa, disip? Si m ta di w yon bagay konsa, èske sa pa t ap janm sot nan bouch ou? Non, jamè! Anben, se disip Pòl, wi, ki te bwè diven an. Disip.